Malgre tout sa k pase, pa vle janm bliye w. Pou sa w te konn pase pou mwen, baby. San reflechi, pouse w pati nan vi m nan. M pa panse m t ap mal jwe anndan fim nan. Se vre mwen t ak sèvant ki konn sèvi m nan. M santi m dezole, m santi m enjis. Ooh, baby. Ooh, lonely, yeah. Mwen wè tout sa m ta fè, domaj mwen pa pafè. Si gon mirak pou m ta fè, se gen yon moun ki ganye kè w. Mezanmi mwen koupab vre, pa ka remonte le tan. Mezanmi mwen koupab vre, se yon moun ki fè w kontan. Mezanmi mwen koupab vre, pa ka remonte le tan, le tan, pa ka remonte le. Kwè ladan. Kwè ladan, mwen menm m pa kwè ladan. M pa kwè ladan. Kisa w vle m fè? M vle w siveye l pou mwen, m vle w mete kontwòl pou mwen. Wè, wè pou m pa ba w manti, whatever sa w vle a ou mèt mande m ni, jis pou w siveye mari m pou mwen, paske m renmen nèg sa twòp, men m pa vle pèdi nèg la, m pa vle pèdi l. Ou konprann? Siveye l pou mwen, baz, siveye l, mete ti kontwòl pa m anba, pa kite l konnen non. Ah, depi w di m whatever sa m mande w la w ap ban mwen. Wi, m ap ba ou l. X on the beat. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap jere tout bagay pou ou. Ou mèt poze w, klas. Poze w m ap jere tout bagay. Nenpòt sa k tonbe m ap jere. Love p ap fè sa tou. Ou konprann Love p ap fè sa. Ou mèt kwè. Love renmen fanm, li renmen fanm. E sitou si ti nèg la, si ti fi a renmen l tou. Ah? Ok, bon, Love pa gen tan. Tande, nou pa ka anpeche l twonpe m. Tande cheri, nou pa chita nan kay. Se sèlman al dòmi, apre sa demen si Dye vle leve al travay. Ki tan nou ba l gen pou l pale avèk ti dam sa? Li p ap gen tan non men. Ou pa menm bezwen met sa nan tèt ou non. Okontrè, ou di, ou mande m yon sèvis, m ap fè l pou ou. Men se pa yon bagay ki verite, se pa yon bagay k ap verite. Ou konprann sa m di w lan? Antouka, mete kontwòl pou mwen, mete kontwòl pou mwen. Tout sa k pase, fè m konnen. Ou gen nimewo. Ou bèl konsa kounya wi. E love ki sou kè m konsa wi. Love, m kontan wè w wi, gade look mezanmi. Sa k pase menm? Mwen menm cheve a la m poko fè la non. Sa k pase? Kòman mennaj la ye menm? Mennaj yo, m konnen w pa konn yon sèl fanm. E jilèt ou yo pa konn yon sèl fanm. E pa vre. Ah, ou poze w kounya? M poze m wi. M gen pou m vin lòt bò a wi, m gen pou m vin wè nou lòt bò a wi. M ap poze m, fò m vin wè ti dam nan. Wè, tout ide w se ti dam, ti dam, ti dam. Ou pa bezwen, ou pa bezwen. Mayi m nan solèy, ou konnen. M ap veye. M ale wi frè m. Ebyen m kontan wè w. M te kontan wè w tou wi chouchou. Eskize m wi pou deranjman. Paske fò m te di w sa. Ou konnen m toujou la pou ou sista. M pral sòti la, m pral regle yon bagay devan la. N ap pale cheri. Veye zo w. Ak ou pa bezwen enkyete w. Ou konnen se yon fanm fidèl m ye e love m renmen. Ok. M ale cheri. Dakò baby. Jere tout bagay pou mwen wi. Pa gen pwoblèm. Ok. Yeah, yeah. Se ou. Gad pou sa, Sasou fè m vin la wi. Pou radòt ti dam, ti dam. Epi l anfòm wi men. Gen nan men nou apa. Oh sista. Ah, m pa t rete non. Ah, m pa t rete. Ah, ou konnen, e yon solèy k ap boule moun fè cho. M ap distrè w la. Gade yon bèl feyton m wè ki fèk lage la. Li pa lèd non. E li m ap gade la wi. Li pa lèd. Ou pa fè manje a, m grangou. Oh, m fè manje a. Ou pa di m ki manje m fè. M fè manje, m pa konnen si w ap renmen l, m pa konnen. M te di nenpòt. Men m pa renmen separe, m kite l pou drese pou ka pale. Enben ok cheri. Ann ale m pral montre w manje m fè. Ay, ban m ale non. Oh, ou grangou tou Kenken? Ouy, sa bèl sòs la. Oh, bèl manje. Bèl manje nèt. Oh, m ap renmen anpil, anpil, anpil. Trè bèl manje. M pral byen manje la. Apre sa, lè m fin manje, m pral sòti avè w paske ou kache anndan kay la fò w sòti. Oh, m ap byen kontan. Ah, cheri, enben ok. Bon, m pral separe l talè, m pral retire bous la nan senti m epi pou nou separe l. Mezanmi mwen koupab vre. Pa ka remonte le tan. Mezanmi mwen koupab vre. Met telefòn sa la, mete l la, m ap pale ansanm avè w la nan telefòn. M p ap fè anyen cheri non. Ou konnen m pa renmen lè w ap fè m bagay sa yo. Bò kiyès w ap pale la? M pa t ap fè anyen. Ou gentan kouri retire l w ap vin di m ou pa t ap fè anyen. Non cheri, m pa t ap fè anyen. Cheri. Ou toujou ap fè m fè jalouzi, m pa renmen sa non. Poukisa ou toujou ap fè m fè jalouzi? Poukisa ou toujou ap fè m fè jalouzi, reponn mwen. Ou renmen m twòp, ou renmen m twòp wi. Ebyen ou k fè m renmen w. M ka touye w tou wi. Menm jan m renmen w tou wi cheri, m renmen w tou. Men m pa fè w fè jalouzi non men. Ou toujou kwè e ki fanm k ap rele w, apre sa w ap di m e pwogram y ap rele w pou w al jwe manti. E pa vre cheri. Bebe e sèl fanm ou fè pwogram? Pi fasil e pa gason ki ap ekri m. Met telefòn nan la. Ou mèt gade. Toujou ap sou. Li pa gen anyen cheri, li pa gen anyen sou li, ou mèt gade. Men non. Ou kwè kounya? Ou alèz? M konnen ou toujou ap fè m pa renmen sa, ou toujou ap fè m fè jalouzi, m pa renmen sa non. Men cheri ou vle fè sa, bon, m pa fè w anyen. Kòman w fè lè m avè w, lè m avè w, lè m avè w e lè sa, ou toujou di w ekip pa fè. Ou konnen m renmen w? M renmen w tou. Cheri m damou, babe, cheri m damou. Yeah, yeah. Madan, pou lanmou sa ou pat ka pa èv. M son atis ki popilè, pou karyè m ou pat ka pa zèv. M prè pou m mennen w tout kote w bezwen, te mèt a pye. Kote lanmou vle boujonnen, kwè m mwen avè w se la n ap ye. Lè paran w vle ba w pwoblèm, tou prè m sèvi m kòm solisyon. Ou son sòlda byen ekipe, tou pran lanmou m pou komisyon. Lè gen dife pou nou bay dlo, tout pwoblèm pou nou bay dlo. Popilasyon felisite m pou lanmou m. Ou toujou fè djòlè, mwen ti wi. Anyen se, lè w pral jere w anyen se. Mwen sou jet living, ou konn sa li ye. Ou fatige, ou fatige. Kilè? Ou toujou ap di m fatige, bebe, pa di sa. Ou toujou ap di m fatige. Ok, jodi a m pa fatige. Ebyen ok, m byen kontan. Yeah, m pa fatige. Jodi a m pral bon bagay. An pasan sista, ti manje a byen gou wi. Ou wè m te byen grangou la. Ebyen m panse w pa pran mwen wi. Oh oh. Oh oh, manje fèt epi nou pa rele m. Ou konnen m pa t ap pa rele w. Ah. Ebyen m sa non, men manje pa w sou tab la. M panse se sen w te ye. Sen, men sa fè n pa rele m non. Wi. E love ki sen? Ay sa li kite. Love pa sen, an pasan sista, kot love? Depi love sòti a la, li sòti a mennaj la, pa poze m ankò non. Men sa m pa nan romans li menm. Li sa fin pran tèt li nèt. Enben kite l non. M ta swete pou yo toujou damou pa twonpe. Kisa m ta swete? Kisa? Cheri. Ou gentan vini sot nan lekòl la toujou? Oh oh mwen konsa wi, m pa ta rete. Ok. M te grangou. M pa t pran lari non. Kòman w wè manje a pou ou? Manje a gou wi. Enben ok. E sa w ka fè? Li gou wi. Felisitasyon. Mèsi. Ok. Ou renmen? Anpil. Men manje m ap manje papa. Pa fè m te grangou. Mwen sa, mwen te lwen. M te grangou. Souvan yo di depi manje a gou l pa plen vant ou. Bon, m pa konn si l ap plen vant mwen, men konnen m depi m nan lari a m pa ka manje. M toujou ap prese m vin manje la, epi kite fè manje. Jan manje a gou la, se zèl a vant ou pa plen non. Cheri m damou, babe, cheri m damou. Yeah, yeah. Madan, pou lanmou sa ou pat ka pa èv. M son atis ki popilè, pou karyè m ou pat ka pa zèv. M prè pou m mennen w tout kote w bezwen, te mèt a pye. Kote lanmou vle boujonnen, kwè m mwen avè w se la n ap ye. Lè paran w vle ba w pwoblèm, tou prè m sèvi m kòm solisyon. Ou son sòlda k byen ekipe, tou pran lanmou n pou Enben, M dakò sa gen yon ti jan nan men l met nan tèt lòt, men m espere kontinye konsa. Ah. Efektivman. Sa nou pral tande tout bagay klè li. M pa swete sa pou nou non men. Sista, n ap pran nou konsa. Pa wè sista. M pa konnen non. Èske w janm wè moun sa yo? M pa wè men m pa konnen. M pa gen nan lari. Sòti m la nan studio apre sa retounen ankò non. M pa nan menaj papa. M pa ka menm san bwè dlo, m a ti dlo pou m bwè. Dlo la bon ti gou. Wi. M ap pase sa nan chyen manje a. Li bon anpil. Antouka felisitasyon ankò. Chéri m damou, yeah, chéri m damou. Yo, yo. Madan, pou lanmou sa ou pat ka pa èv. M son atis ki popilè, pou karyè m ou pat ka pa zèv. M prè pou m mennen w tout kote w bezwen. Te mèt apiye kote lanmou vle boujonnen. Kwè m mwen avè w se la n ap ye. Lè paran w vle ba w pwoblèm, tou prè m sèvi m kòm solisyon. Ou son sòlda. Oh, gadon bèl ti pitit. Salut chérie. Bonsoir bèl timoun. Bonsoir. Ba lo silvouplè. Ba lo silvouplè. Jan m prese la. M panse si m rele w, se jis son rezon ki pèmèt m ap bon pou w sou wout ou kanmenm. Ki rezon l ye la menm? So, m panse si e pa avè w byen konn se pou mwen. Paske yon bèl timoun tankou w, m pa rete kwè m te ka jis wè w m chwazi rele w san ke m pa t bezwen w. Enben men mwen wi, pale non. Waw, silteplè bò isi w abite? Wi, nan zòn nan m abite. Ou fèk vin bò isi a? Non, m la kèk mwa wi. Paske m pa konn wè w bò isi a souvan cheri. E la m abite. E sa w t ap mande m èske se bò isi a m rete? Non cheri, se w. Enben pale vit, pase pale vit paske m prese, di m sa w ap di m nan. Poukisa w prese konsa cheri? Oh. Gad yon zen. Non. Cheri, bon m di w non. Yon bèl timoun tankou w. Ou di sa anpil fwa wi. M konnen m bèl. Cheri, men kite m felisite w. Paske ou bon pou sa. Yes. E ou vo sa. Se vrè, kòman w rele? Sasou Love. Sasou Love. Ok. So, kòman m te ka fè wè w ankò apre jodi a? W ap wè m menm jan w wè m nan. W ap wè m konsa ankò. Menm la? Yeah. Ok. Waw. Sa t ap deranje w si w ta pale avè m epi w dakò avè m jis egzanp pou m ka mande w kòman w leve, kòman w ye, kòman jounen w te ye, paske yon bèl timoun tankou w m ta renmen konn kòman w pase jounen w chak segonn. Malerezman m pa gen telefòn. Ke mwen apresye w, oblige w fòk mwen te ka di w sa. Ok? Enben ok, mèsi paske w apresye m, so m p ap ka rete non m ale. E vre cheri? Wi. So, n ap wè ankò? Wi, m panse sa wi. Dakò cheri. Dakò. Waw, se bèl ti pitit men, ti pitit la anfòm, tout sans li.